Oh! Sa k pase menn? E pa w ap mache tankou yon poul ki pran move kout zepon. Sa k pase w menn? Jan m wè w la, w genlè pa motive pou 7 fevriye a non papa. Ou pa prè pou dechoukay jan m wè w la. W sanble w tou mouri. Ah bon, e pa sa k ban m pwoblèm nan menm. Pou 7 fevriye se koupe, rache, boule, dechouke. Ayayay monchè, e pa sa. Jan m wè w kanpe a, w genlè pa, ou pa motive. Ou pa sanble yon militan. Non, tande m, tande m, tande m. Mèt la, m pa wè kòman m te kapab jwenn yon fason pou m voye yon mesaj bay jenès ayisyen an. Pou yo motive pou 7 fevriye a, pou yo pran lari a. Ah monchè, e pa la m ye avèk ou mèt la. Ban m di w bagay. Gade, sou tout rezo sosyo, ou pa wè sa k ap pase la? Y ap fè jenès la pè pou moutre yo ke gen yon 7 fevriye, gen yon pwoblèm, gen yon pwoblèm ki pral pase. Pandansetan, ban m di w sa, mèt zanmi pa m. Gade, 7 fevriye a se yon jou tankou tout jou yo. Men n ap chofe beton an. Zanmi gade, si n jwenn yon fason pou n voye yon mesaj bay jenès la, pou ke nou di yo chita lakay yo, paske lè yo al mouri, gade, lè bandi. Zanmi m, si yo chita lakay yo, kiyès ki pral chofe beton an? Tonnè boule men mwen k rele mwen an. E mwen yo di k rele mwen an. Tande 7 fevriye, yo pral nan kraze brize, gade, wè baton sa? Pou kraze bouda tout vagabon. Mwen dayè yo banm travay la, e misye banm travay la, fòm egzekite travay la. Peyi a bezwen yon kalm, e fòk peyi a viv, fòk peyi a konstwi, e fòk peyi a avanse. Men van pa dwe soufle jou an. Men nan kraze, mwen gade, wè, ke mwen pran san mwen menm. Kraze m ap kraze bounda yo. Zanmi, kraze brize a pap mennen nou okenn kote. Se jenès la ap mete an reta. Timoun pa ka al lekòl, moun pa ka fonksyone. A bouda m w ap pale la. Ayayay monchè, fò w konprann sa, mèt la. Zanmi m, ou wè sa w ap di m nan? M pa konnen l. 7 fevriye, n ap boule, n ap rache, n ap koupe, rache manyòk la ban nou tè a. Jovenel p ap rete. Depi wè kote ki gen ti lo, gade, kraze m ap kraze bouda yo. Epi m pa m te note de rache w ap kraze manyen. N ap fè kisa? Ou konn misye? N ap rache, n ap kisa? Opozisyon ye? Opozisyon. Antouka, n ap ale tande. Non, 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 fò kanpe la, fò kanpe la. Non, pase m gon mesaj. Non, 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 ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w, zanmi, fò kanpe la, fò kanpe la. Gon mesaj m gen pou m fè pase. E depi kote m wè gen de ti lo nèg ki kanpe k ap pale. Pa wè 7 fevriye sa? Li p ap dous pou pyès moun. Sa k pase? E depi se nèg ki panse yo pral kraze, yo pral rache, yo pral brize. Kraze m ap kraze bouda a baton sa. Mesye m ale. Fò kanpe la tonton. Non, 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 fò kanpe la. Men sa m ap di misye mèt la. Men sa m ap di w. Tande, ban m, tande byen sa m ap di w. Pale klè, pale cho. Gade, pran baton, pran zam, pran lari a, se pa anyen. Jan m t ap di misye a, se avni jenès la n ap kraze. Se avni jenès la n ap bloke nan wout. Nou pa dwe gade bloke yon peyi pou yon prezidan. Gade, si nou kite moun yo fonksyone, gade, ou pa konn pwovèb sa ki di konsa, m pa mouri pou yon mwa, m pa ka mouri pou yon jou. Egzakteman. E sa m te di w talè a, e sa m te di w la. Ban m di w, ban m di w zanmi. M ap rive sou ou wi. M pral ba w, m pral ba w lapawòl. Ou konn a konbyen fwa nèg sa yo pran peyi an pou yo pije l, pou yo rantre ti jèn yo nan tou? Ou konn a konbyen fwa yo mande tranzisyon e kòb yo yo foure nan pòch yo, ti jèn yo pa ka itil tèt yo anyen? Kisa yo fè ban nou? Ba yo zam, ba yo 1000 goud epi w tande yo pral kraze rache brize. Wè 7 fevriye sa gade, sou fyèl mwen pou yo pase. E mwen k rele mwen menm nan. Non, ban m di w. Men sa m ap di misye la, m di misye 7 fevriye, piga pèsòn al twouble nou non. Men sa m bezwen nou konnen. Se pa ni w pral kraze, ni w pral brize. Se tèt ansanm pou n jwenn yon bagay ki prale. Vwala, se tèt ansanm pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou regle sa n ap regle a ansanm, epi pou peyi a fonksyone. Fonksyone. E mwen, mwen di sa. Mwen pa ni pou, m pa ni kont. M pa bezwen konnen kiyès ki t ap fè l, men depi li prale nan sans peyi a, pou bon mach peyi a, m avè l. Epi men sa m bezwen konprann. Jenès la, se avni peyi a. Se nou k avni. Mesye, se nou k avni peyi a. Mwen menm avèk ou, se mesaj sa m bezwen pote ale pou tout jenès ayisyen an tande l. Se nou k avni peyi a, peyi a se nan men nou li ye. Se nou k pou pran desten nou an men pou nou wè kòman peyi a dwe fonksyone. Lojik. Se sa m bezwen di, se sa m bezwen nou konprann mesye. E ou menm zanmi, m pa tande w di anyen non ou menm. Non, mwen menm e pou Jovenel m ye. E nan pouvwa a m ye mwen menm. M pa dakò bagay 7 fevriye a. Se pa kesyon ni pouvwa ni opozisyon. Se pou n pran jenès la pran tèt li an plas, met tèt li an plas pou l wè sa k ap pase a, li pa nan enterè l. Èske w konprann mwen zanmi m? Li pa nan enterè mwen menm, li pa nan enterè ou menm, li pa nan enterè sa yo ki aletranje a, li pa nan enterè sa yo k ap viv Ayiti a. Li pale pou mil an ou menm. Zanmi, li pa nan enterè nou. Se pou nou pran desizyon nou pou n kite peyi a fonksyone e pou fonksyonman pou tout moun. Èske w konprann mwen? Enben, zanmi, mwen m pap twò rete, m ap kite w nan konvèsasyon a misye. Men depi e ti lon m konnen k ap. Yo, gade, yo gade panse yo pral kraze yo. Èske w kwè jenès la se avni peyi a? E nou l ye. Ou kwè jenès la se avni peyi a? Zanmi, m kite nou wi, m kite nou n ap pale wi. Non, talè, talè, talè. M ta renmen w di ansanm avèk mwen. Ansanm. Jenès la ou se avni Ayiti, ann pa kite Ayiti kraze. Jenès la, ou se avni Ayiti, ann pa kite Ayiti kraze.